Ale non. Ale non. Senbi, kòmanse. Ok, 7 moun, kote yo? Èske yo kote nan la? 7 moun yo m bezwen la sèlman, m pa bezwen moun ankò. Kameraman nan 7 moun yo. E chèz sa ekate l pou mwen. Ekate l pou mwen. Brother, brother, vin chita la. Vin chita la. Ouvè zòrèy nou paske m p ap repran sa ke m ap di an. E moun sa k ap pale la, sa se casting deja la wi. E Blanlifa, bay telefòn nan non. Foto moun yo pou fè, m pa bezwen jwe, m pa ka jwe. Vin chita la. Ok. Brother, kot lòt 5 moun yo? Ok, rete la. Ou konn kòman n ap kòmanse sèn sa pou mwen? Vini demwazèl. Ou wè demwazèl sa? Li se bon zanmi w. Se ou k fè l fè konesans a misye. Ok? Li se youn nan zanmi w te fè plis konfyans. Misye pral mete grenn sou li, ou pral arive pran manzè. E ou pral mete grenn nan mouda w, ou pral mete manzè tou, ou pa t janm zanmi l, nèg la te zanmi w, pran bo a nèg la nan figi l. Sa e premye sèn nan k ap kòmanse, lè moun antre m ap di nou m ap bat. Epi aksyon. Brother, bon zanmi, madanm ou. Se madanm ou fò w rekonèt li, pa vre? Kounya la ou twouve ke li pi bèl pase l, ou se madanm misye, mennaj li. Bon zanmi w, zanmi sekrè w. Ok, zanmi sekrè w. Kote ke misye pral met grenn sou li, li pral pran demwazèl la. Ou pral parèt avèk yon vizaj dezagreyab, kote ke ou pral pale a demwazèl la, kote ou pral pale a misye, men misye, men demwazèl la ap tèlman mete grenn nan mouda l, w ap fè l a tout jès. Ok, kòporèl. Epi l ap montre, w ap montre l ou pran nèg la, ou pran nèg epi w ap bo nèg la. Epi nou menm m ap fè n antre nan sèn pou n antre ladan. Ok, aksyon. W ap poze la pou mwen. W ap poze. W ap di, w ap montre, w ap desann moun nan, w ap desann moun nan. Aksyon, aksyon, aksyon. Salut, Rick. Nou p ap jwe Richardson. Mete l pi fò. Mwen toutan ki toujou vin avèk madanm mwen nan kay la, m pa t janm jwenn chans m te ka di w sa jodi an, jis reprezantan tout bagay mwen nan lavi m, san ke m poko wè w anfas. Ba wi. Ou pran l vre mesye. Men sa vle di ke m pa byen wè non. Ban m di w, ou wè de moun ap pale, se ke ou gentan antre, ou pa konn sa moun ap pale, ou gentan di yon pakèt bagay. Pa zanmi w, zanmi m pa zanmi w. Ou se mari m, so zanmi m pa zanmi w. Ok, fon ti kanpe la. Rete la. Ou konn sa w pral fè ou menm? Ou otan ou menm ki pral antre yon dèyè nèg lan tou. Ou pral met brenn nan ou menm, ou kalme demwazèl lan. Si se mennaj li sa pou voye l ale, ou pral fè yon jan, ou pral fè sa e pou menm pou rete a nèg lan, epi mari w pral vin kenbe w, misye se mari w li pral vin kenbe w. Aksyon. Prete m mikwo a m ka fè ti pale. Nou mèt pale wi. Sa ki mal ou menm se zanmi m ou ye. Ou te pran pòz ou zanmi m epi sa k pase? Bon, kisa ki la konsa? Kisa ki la? Non, fò m pa lans E ban m di w, ban m di w. Se pa kalme pou m kalme m. Manzè vini la li pran pòz zanmi m li pa zanmi m vre. Cheri, kalme w pou pale avè m, baby. Kalme w pou, ou konn sa trè byen, men kalme w pou pale avè m. Se pa avèk li w ap pale la, avè m w ap pale. Se pa sa. Cheri, please, pale avè m. Eksplike m kisa k pase, cheri. Kisa k pase? Sa se yon sèn serye. Lè m parèt la, m jwenn y ap pale. Sa se yon sèn. Sa k pase? M mande yo sa k ap pase, m pa konnen e m pa t envite l lakay mwen. Cheri, cheri, kalme w, kalme w, kalme w. Se pa cheri, kalme m. Kalme w, cheri. Ok, cheri, ok, ok, ok. Non, non, e pa, e, e, ou menm ou pa bon tou non. Se te zanmi m ou konprann. Ok, ok. Pa kenbe konvèsasyon long. Talè, stop, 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 stop. Kòmansman, tèminezon. Ok, cheri, kòm ou di m ale m tande w. Li pral di w menm ou konnen men nèg la pa t nèg ou, l ap chache yon bagay li di w pa mwen k ap met vibe nan bouch ou. Lè w ap fè yon jan w ale, epi ou menm, pandan w pral pran pòz di misye vagabon, w ap di misye ou pa galan, w ap chache yon bagay pou di, ou pa menm jan menm konnen w pral koze a misye. Epi mari w pral vin gen bwa misye. Nèg la pa gen langaj tou antanke moun ki gen pwoblèm. Yo, se ke ou pa konn sa m ap. Cheri, fò w tande, ou sipoze kalme w, ann ale cheri. Ou wè, ban m di w yon bagay, m pral pale avèk ou lakay ou a, m ap mennen w ale, aprè m ap retounen vin pale ansanm avèk ou, oke? Ou mèt ann ale. Cheri, m konnen sa fè w mal vrèman, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Non, mennen l ale, ale pou kò l, ale pou kò l, ale pou kò l. E ban m di w yon bagay cheri, ou konnen li gen madanm, poukisa w fè sa? Si w konnen l gen madanm, ou vin chita. Madanm ni se bon zanmi w. Men madanm ni se bon zanmi w, cheri, li t ap tande. Cheri, ann ale, ann ale, ann ale. Cheri, ann ale, ou sipoze tande. Ann ale, ann ale, ann ale. Chita ou menm, bon m pale avè w. M pa konprann. Bon, ou konnen madanm ou se zanmi ansanm avèk ti dam nan, se konsa w ap pale ansanm avè l, madanm ou menm ap tande tout sa w ap di a. Yo kenbe sa. E konsa li ye, se ke e pa anyen ki t ap pale. Se ke yon rèv m fè, m ap esplike l, se ke li vini, l ap pale yon lòt bagay. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Bon m di w yon bagay cheri. Ou wè m ap kalme w la, m voye ni madanm ou ale, ni ti dam ou t ap koze a ale, epi se dèyè pa m mwen ye. Ou konnen m byen renmen w. Sa bèl. Wi. Ma chérie, sa w fè konsa? Ou wè m ap pale ansanm avèk moun yo, m ap kalme w, m voye w ale pou m te ka pale avè w, e sa w ap fè? Èske w kwè nan sa w di an? Wi cheri, mwen renmen w baby. Mwen renmen w anpil. Oh, oh, sa m wè la? Sa m wè la? E pa anyen non cheri, sa e pa sa. Kenbe sa misye ye bro. Koko, stop, stop. Ou pa ka kenbe madanm ou. Mwen renmen w baby, mwen renmen w depi lontan, m pa t ka di sa. Talè, sa m wè la? Men kisa cheri? Yo te gentan di m se yon manman pèlon w ye wi. Se yon manman bouzon w ye wi. Men kisa m ap fè, m pa fè anyen. Kòman w pa fè anyen? Bon, bon, m ba l, m ba l, m fin avè w. Fout l yon souflèt. Fout l yon Ok, ok, poze, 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 poze. Stop, stop, ok, stop. Rete la, rete la, rete la, stop. Ebyen, kòman Ou menm ou poko gen bagay w pral fè. M manke okenn moun wi. M manke ou menm. Ou poko gen bagay w al fè. Ou pa. Yeah, yeah. Konbyen kot 7 moun nan? Sou konbyen moun gen la? 5, 5 moun manke 2. Ou menm ou gen bagay w pral fè la. Ou pral bay misye yon dyalòg w ap tann li lakay ou prale. Ou menm, w ap antre, pandan ke w ap di w pa gen madanm, misye se mari. Ou pa gen mari? Pa gen mari. Yeah, misye. W ap fè yon jan w defann tèt ou. Misye kenbe w. E pa manzè pral vin bat li paske l ap diskite avè w. Kounya la m ap tou diskite avèk nou nan menm moman. Men casting nan cheri oh. Men pa fè sèn nan non. Fon ti rekòmanse avèk sa w t ap fè a, epi pou vibe la te ka monte. Fon ti prete l mikwo a pou l te ka kòmanse paske ou pa nan anyen la. Ah, son zen melanje. Son zen melanje, mezanmi. Son zen melanje. Mwen bagay la nèt. Vire tounen y ap pede vin di m men. Men cheri m pa fè anyen. Menm manje w pa vle fè pou mwen nan kay la. Menm manje w pa vle fè pou mwen nan kay la. Pou m dòmi avè w, w ap pede ban m do. Silans, silans. Poz, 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 poz. Koute, reyaji ou menm. Misye se mari w. James, sa m wè la? Sa m wè la? James Soud. Hein? Non. Non, m p ap fè anyen non. Se de moun sa yo ki gen yon ti pwoblèm, m ap chache antann yo. Non men, ey, silvouplè, ban m di w yon bagay, kisa w ye pou li? Kisa w ye pou li? Madanm ni wi. Madanm ni mwen. Kisa w ye pou li? Madanm ni. Kisa w ye pou li? Ou t ap pale ansanm avè l. Ok, mwen ton moun. Ok, nou tout ap ret la. Tande, nou tout ap ret la. Sa son sèn, sa son pati, mezanmi cheri yo. Kote w pral moute youn nan nèg sa Moun yo sou ke nan pa kamera sou ka se moun yo sou ke m anpil. Voici le moun la. Ey, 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 sa k gen nan kay la la? Sa k gen nan kay la? Ou pa pran ak mwen. Si gon bagay k ap fèt, e pa vre? Yo, ou menm ou pa, ou menm ou pa, ou menm ou pa fanm ou, e pa sa w pase yo. Lè w ap diskite ak konprann ti fidèl la. Se separab, separe. Sa k gen la, yo pral ekspoze diskisyon, ap met vibe nan bouch yo, pa menm ka ba w lirik. Ou nan pral di nèg yo, pral jije nèg yo kòm de fake, paske manzè te avè w yè swa, talè w ta manzè. Men ni cheri yo. N ap tèmine sèn nan. Banm fon ti pale. M pa konprann, m pa konprann. Aprè di m se madanm nou ye. M pa konprann ou. Di nou menm cheri, pa la fè, pa la fè, pa la fè, pa la fè. Son zen melanje, son zen ki melanje, mezanmi. Non, m pa konprann sa k ap fèt la. Ou vin jere ansanm avèk vwazen an kounya la. Ou vin nan. Ok, kite misye pale, kite misye pale. Brother, met brenn sou, pale antanke gason. Ki diskisyon ki gen nan kay la la? On gentleman. M pa ka konprann. Mesye, sa k gen menm? Di m sa k pase a menm. Men sa pa gen anyen, men se ke li wè m ap pale avèk yon moun la, epi yo pale tout misye pale baz. Youn apre lòt. Sa k gen nan kay la menm? Lè li wè m ap pale, se ke mennaj mwen te bare m la, li menm konnen zanmi mennaj mwen, m pa konnen anyen. Se ke pandan m a mennaj mwen la bagay sa yo, mennaj mwen kraze nan men pran la, ti mesye a vini pou konsole m bagay sa yo, l ap ban m konsèy. Li menm li vini kraze. M pa konnen anyen. Sa nou di m nan se sa l ye mesye. Mesye pou fanm sa yo n ap batay la mesye. Wè manzè, manzè se manman krèy li ye. Yè swa manzè dòmi dèyè do m. Sa a menm nan mitan fouk mwen dòmi dòmi chak swa. Mesye fake nou ye mesye. Bouchet ankò mesye. Medam ann ale tande medam ann ale. Bann fake. Ok. Tou ret la, tou ret la, tou ret jwenn jiyò la, tou ret jwenn jiyò la, tou ret jwenn jiyò la. Nou tou ret la, tou ret la, tou ret la. DG men mikwo, men mikwo. Ok, ok, fini a, fini a, fini a 7 moun sa yo, ban m lòt 8 yo. Pral pran lòt sèn ankò.